Fanatik Atè San Filtè m yo, ou ta gon vant fè mal ki pran w, epi w ta bezwen yon moun fon ti te asowosi pou ou nan zòn Kalvè, zòn Lakwa, menm si w t ap woule chaplè depi maten jiska minwi w ap plede di Jezi Mari Jozèf, ou p ap jwenn li. Fanatik mwen yo, ou ta pèdi palavire w la ou al endispoze lan zòn Madan Kodo, kote k te gen stasyon Kwadèboukè a, ebyen ou mèt tou fon menizye fon sèkèy pou ou, paske w ka mouri. Fanatik Atè San Filtè m yo, ou ta renmen gon ide kòman gè Larisi avèk Ikrèn la ap dewoule la, jis fon rive lan zòn Ridipèp, zòn Katedral, kote menm on foumi ou p ap jwenn atè a, m pa bezwen pale w pou chat avèk kretyen vivan. Fanatik mwen yo, ou ta sot lan dyaspora kote w ta anvi manje on bon fritay, oubyen kote on vye grangou ta pran w ta anvi frape on pap padap avèk on chen janbe, ou mèt tou di ti trip ou ap mare gwo trip ou, paske pa gen moun nan zòn sa a menm, machann yo bwaze. Kounye a, fanatik mwen yo, mwen gen yon kesyon pou nou. Nou pa sonje katedral? Wi, bò katedral, kote k te gen tout machann pèpè yo, machann adoken yo, tout machann yo. Nou pa sonje zòn sa a? Se zòn sa a tou, fanatik mwen yo, tout nèg politik yo, gwo palto yo, yo te konn al pran batèm dife yo pou yo ka kenbe pouvwa, pou yo ka toupizi nou, epi fè lajan pou fanmi yo, zanmi yo, tout alkolik yo, epi kite pèp la ap soufri nan mizè. Nou pa sonje nèg sa yo? Bon, nou pa ka di n pa sonje yo. Gen ladan yo la a k ap viv toujou wi. Nou pa sonje fanatik? Ebyen fanatik mwen yo, moun k ap viv nan zòn sa yo, yo akize nèg Wo Bèlè, yo di ki melanje avèk nèg 400 Mawozo ki mete yo nan sitiyasyon sa a. Yo akize tou yon sèten de 117, yo di, paske m pa t la, yo di ke se 117 sa a yo te ekspilse lan baz yo, paske mwen menm tankou m di n mwen pa t la, yo di se miche ki tounen on gratèl pou yo, on gratèl nan kò yo. Yo di tou ke se tout moun sa yo ki melanje avèk baz krache dife k ap ponpe lafimen sou yo san rete. Alò m ap di nou sa yo di, paske mwen menm mwen pa t la. Men fanatik mwen yo, si nou pa leve bonè lan kabann nou, nou p ap ka konprann fenomèn gang sa a lan Pòtoprens. Fenomèn gang sa a lan Pòtoprens, se de faktè ki defini l. Nou anvi m di n ki faktè? Premye faktè a, nèg sa yo, yo bezwen kontwole mache a, paske se mache sa yo k ap ba yo kòb pou yo achte bèl tenis, bèl soulye, pou yo okipe fanmi yo, pou yo kale kò yo avèk menaj yo. Paske nou gon gouvènman, otorite yo pa ba yo posiblite sa a, yo pa ba yo posiblite pou yo manje. Alò nèg yo pa gen lòt mwayen ke se desann la a nan ti mache yo, epi pou al fè resèt sou ti malerèz yo. Dezyèm faktè a mezanmi fanatik san filtè m yo, se rezon politik wi. Nèg sa yo bezwen gen kont teritwa, paske tank yo gen teritwa, lè eleksyon rive, moun sa yo, nèg politik yo, nèg ki pral nan eleksyon yo, y ap oblije vin negosye avè yo, vin achte vòt nan men yo. Se yon bagay byen senp wi. Alòs, nou panse afè sa a se yon bagay kòmsi m ta ka di w, si nou met tèt nou an plas, nou tout pa ta ka konprann li. Mwen leve lan kabann nou pou n konprann. Fanatik mwen yo, nou panse ap janm gen eleksyon lib nan peyi sa a? Paske se nèg sa yo ki pral di pèp la kote yo kòmande a, kote zago loraj yo ye a, kote pa pè chalè yo kanpe a. Se moun sa yo ki pral di pèp la kiyès pou yo vote wi. Sa k pral di non, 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 men mwen se Pyè m ta vle w vote. Epi lòt yo pral di non, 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 mwen menm se Jan m ta vle w vote. Alò w panse nèg politik yo, nèg sa yo, kounye a la yo pral desann atè a la a sou Bèlè, yo pral desann Site Solèy, yo pral kapab desann la ti Gran Ravin, Ti Bwa, yo pral kapab fè bagay sa yo, ala fanatik san filtè. Se nèg sa yo k ap kòmande peyi an la a sou nou wi. Ebyen fanatik mwen yo, kòm Atè San Filtè li menm s on lago, s on zago loray li ye tou, li fon desann anba a pou l t al pote nouvèl la pou nou. Kalvè bò lakwa. Men li, gad sa nèg yo fè, nèg yo detwi zòn nan. La, stasyon sa, te gen nenpòt 3 stasyon la. Tout stasyon nèt kraze. Nèg yo detwi zòn nan, ret anwo ap voye kout bal. Yo gen nèg 400 mawozo avè yo, nèg Gabriel ap batay avè nou. Nèg 117, nèg yo pran 117 yo te mete deyò lan Bèlè. Kounyela 117 vin afiche anndan Bèlè ap goumen kont nou. Lè y ap pale yo toujou ap di se wòch a boutèy yo genyen. Men li, sa estasyon Kwadèboukè a l te ye. Nèg yo rete, nèg yo kraze estasyon an. Tout machann sa yo, youn pa ka fonksyone. Nèg yo kraze zòn nan, ret anlè ap voye bal desann anba. Moun konn ap pran bal la, moun ap mouri la. La te plen machann fritay, la estasyon Kwadèboukè a, tout moun k ap gade videyo a y ap konnen l. La estasyon Kwadèboukè a l te ye. Estasyon pa ka fonksyone ankò. Tout moun sa yo, la te plen machann fritay. Imajine w sèl dam sa la ki reziye l koz li pa gen kote pou l ale pou l al vann. La te plen machann pappadap, tout moun sa yo nèt ale. Moun sa yo k reziye yo la, yo tou prepare pou lanmò yo, paske nèg lè yo ret anlè ap voye kout bal desann, ke nenpòt moun mouri la. Plizyè fwa moun ap pase la, moun ap pran bal. Elèv lekòl ap pase, elèv lekòl ap pran bal. Men madan Kolo la ki te konn gen kamyonèt Dèlma 32, 33 k ap vin la, stasyon Kwadèboukè, tout sa yo te la. Madan Kolo la te gen Kafou Fèy. Men n pa wè yo ankò. Nèg Bèlè kraze l nan men nou. Yo detwi zòn nan nan men nou. Nèg yo still rete ap pale wòch a boutèy yo gen, wòch a boutèy yo gen nan moman an. Ey, gad jan nèg yo mete yon mache menn. Yon mache pou moun pase la, moun pa ka pase nan mache a non. Yon stasyon la, stasyon Dèlma sa la, stasyon Kafou Fèy la la, moun pa t ka pase non. Nèg yo pran mache a, nèg yo still kraze mache a. Nèg Lasalin, nèg 117 anlè a, nèg 400 mawozo ap fè kidnapin anlè a, ap batay avè nou. Lari sa la pou yon moun ou travèse la e grenn pou met nan moun do tèlman kout bal. Tout la nèt te mache, tout la nèt. Bon, si ou wè menm, ou wè moun se sou kote, tout moun mete kò yo. Tout moun nèt se sou kote. De tanzantan nèg yo nik rete kèch kèch. Wi, wòch a boutèy yo gen. Sa e wòch a boutèy ki met mak sa yo. Yo toujou ap di se wòch a boutèy yo genyen. Non bòlèt yo fè. Nèg Bèlè mèsi anpil dèske w detwi kilti madan kolo, madan kolo gen pou l jije avè w. Se sa rele ri di pèp. Wi ri di pèp. Mwen konprann sa wi.